Jodi a nou gen yon sijè trè enpòtan ki baze sou neglijans ki genyen anndan relasyon gason ak fanm. Poukisa sijè sa? Se paske n vin dekouvri gen anpil deriv k ap pase anndan relasyon yo. E anpil fwa se akoz de neglijans ki konn genyen kay nèg la oubyen kay fi an ki konn koz jan de pwoblèm sa yo. E sa k pi di an se ke neglijans sa konn vini sou tout fòm. Donk e sa k fè depi w nan renmen, depi w gen madanm ou gen mari, anfèt depi w nan relasyon kèlkonk, ou gen tout enterè pou w gade videyo sa jiska lafen. Paske l ap itil ou anpil. Brèf, neglijans nan relasyon se yon gwo danje. Sa konn pèmèt anpil gwo dega fèt nan relasyon an. Menm maryaj konn arive kraze. M pa menm bezwen di w pou de moun ki renmen oubyen de moun ki fiyanse. Anfèt, kisa k neglijans lan menm? Neglijans lan se yon bagay enpòtan ke w ta sipoze fè, men nan tèt pa w sa pa vle di gran choz. Kidonk ou pa pote atansyon ak sa, oubyen ou pa met aksan sou li. An en mo m te kapab di ou neglije l. Brèf, pou n antre nan manman sijè a, ki se neglijans ki genyen anndan koup yo, ebyen neglijans sa yo se son de ti detay ke nou menm nou pa pote atansyon avèk yo. Donk nou pa bay twòp enpòtans, nou pa bay twòp valè. Sepandan, sa konn vo anpil nan zye mennaj nou oubyen madanm nou. Dikou, sa konn tounen gwo viris nan relasyon an. Neglijans sa a, w ap jwenn li ni bò kote medam yo, ni bò kote mesye yo. Men pou m onèt avèk nou, sa repete plis bò kote mesye yo, oke. Donk ti detay sa yo, kisa yo ye? Pa egzanp, madanm ou oubyen mennaj ou pran yon bèl kout peny. Li gade nan glas, li wè kout peny lan fè l byen. Li vire l tounen, l wè ti tèt la byen klere. Donk malgre sa, li pa satisfè non. Sa poko vle di anyen pou li. E menm ke lòt moun ap di l bèl, kwè m, li poko janm satisfè toujou. Paske li menm, sa ke l ap chèche, se validasyon mennaj li oubyen mari l. Donk se sa k pi enpòtan pou li. Se yon ti konpliman ke l ap tann nan bouch moun ke l renmen an pou l santi l byen frè. Oke. Men ou menm, ou kanpe an gwo jewòm, an dizè 10, ou jis wè l, ou rete menm jan ou konn abitye a, sa pa vle di anyen pou ou? E kòmsi je w pete? Ah monchè, un peu d'élégance. Sou lè konsa, fi an deranje, sa pa fè l byen ditou. Paske sa l t ap chèche a, li pa jwenn li. E pa li k ta pral mande w li tou. Oke frè. Mesye, youn nan pi gwo mal ke n te ka fè yon fi, se lè ke l ap chèche yon bagay nan men nou l pa ka jwenn li. Donk sa l ap chèche a pa oblije koute milyon, men dèfwa se jis yon ti jès, yon ti pawòl, oke. Sa bèl anpil wi lè moun ki renmen w ap felisite w. Waw, yon felisitasyon ki vrè, ki gen nanm. M pa konn si w viv sa deja, men se kèlke choz. E pou m pran yon lòt egzanp ansanm avèk nou, dèfwa fi an gen dwa met yon ti kilòt ki vrèman seksi, vrèman cute. Trè eksitan, se yon bagay nòmal. Men avan menm ke l met kilòt sa, nan tèt pa l li gentan di li pral enpresyone mennaj li oubyen mari l, m pa konnen. Sa a, nou tout konnen, yon sèl moun ki ka felisite yon fi pou yon souvètman ke l mete, se sèlman moun ki gen aksè a entimite l. Donk, pa gen deba sou sa. Brèf, ou menm ou jis monte sou tèren an, ou fè tout sa ou gen pou w fè, san w pa menm ba yon ti atansyon a kilòt ke l mete pou l fè w plezi a, frè. Waw! Sa ap deranje fi a konplètman, frè. Oke? Sa ap deranje l. Antanke gason, ou dwe bay enpòtans avèk ti detay yo. Dèfwa, sa w wè k parèt tou piti nan je w la, pou fi an li konn vo yon pakèt bagay. E sa k fè, lè w nan relasyon, ou sipoze veyatif, met nan tèt ou ou pa pou kò w. Ou sipoze sou men w, ou sipoze gen kontwòl tout bagay frè. E pa sèlman veye kiyès k ap pale a fi a, kiyès ki pa pale avè l. Non. Men fò w veye ti jès yo tou. Se trè enpòtan. Lè madanm ou oubyen mennaj ou mete yon bèl rad, ou dwe felisite l an premye. Fè l santi l bèl. Oke frè. Lè manje a bon, e pa annik antre ladan l manje l epi w fini. Fò w fè madanm ou yon ti konpliman pou fè l konprann ke manje a bon. Sa ap fè kè l kontan. Medam yo renmen sa tou. Oke. Detay yo tèlman anpil, donk nou p ap gen ase de tan pou n ta fin bay tout. Men ou menm antanke gason, ou sipoze met aksan sou ti detay yo. Paske si w pa fè l, kwè m, gon lòt k ap fè l nan plas ou. Medam yo tou, nou neglijan tou wi dèfwa. Si nèg la ba w yon bèl plezi, yon bon lanmou, ou dwe felisite l pou travay la. Si l sòti l antre a yon grenn bagay pou ou, ou dwe bay sa anpil enpòtans, oke. Donk vwala, sijè a tèlman chaje bagay pou n ta di, men malerezman tan kout. Donk nou p ap ka fin di tout nan yon sèl videyo. Men sa k pi enpòtan, se ke nou di lesansyèl. Donk vwala, se la nou rete pou jodi a. Pa bliye, kite yon like, kite yon kòmantè, pataje videyo a le maximum pou l rive jwenn plis moun yon fason pou tout relasyon rete soude. E ou konn sa w ap fè. Tou abone, yon fason pou resevwa notifikasyon chak videyo ke nou menm nou gen pou nou lage. N a wè ankò pou yon lòt videyo.